Yo, n ale baz. M ap travay di, epi lè fini ou vin la kay madanm pa m. Respekte Richelieu yo frè, respekte Richelieu yo. Mache, mache. Vin avèk yo pou misye. Oh, gade koze mesye, respekte kay la. Menm telefòn li kite. Kot ranyo misye ban mwen, m pral ranyo. Map travay wi babe. Yo, ou konnen cheri, banm di w, m ba w love, m ba w tout bagay, ou pa manke anyen cheri, ou konnen mwen bon. Mwa, yo, cheri, m pral travay, m tap renmen lè m vini pou fè bon ti manje. Ki manje w ap fè jodi a cheri? M ap fè yon ti bannann peze ki Ti bannann peze? Sa w renmen an. Sa m renmen an. Oh my God bless. M santi m kontan. Banm di w, ou konnen Bondye ki te fè m renmen w dabò. Si m pa t vin Chili, m pa t ap janm jwenn avè w non. Ah bebe, poukisa w ap pale konsa? Non, paske m renmen w anpil dou, ou konnen sa. Men m ap solisite pou manman w vin isi an paske m santi m renmen fanmi sa. Oh la la, mèsi cheri. Lavi a, gen anpil moun ki t ap renmen jan n ap viv la wi. Fò w konnen, si nou pa t ap viv konsa, ou wè dam ki nan lokalite kote n ap viv lan, anfas lan, se sa k fè l renmen nou konsa. Tout tan l ap, bon, tout tan l ap ban m zye dou, li renmen m wi. Kisa? E paske m renmen w ki fè m pa mete m sou li, men manzè renmen m anpil, ann ale cheri, m p ap fè w soufri. Ou fè m fache la menm. Respekte m, m p ap fè w. Mèd mesye, e pa madan Richo sa? Gad yon kaka, misye al fè nay epi lap pran zoklo. Humm. Kounye a pou fè mwen. M tande w di w ka bwè. Men gade yon bagay yo fè sou nèt la nèg. Kisa ki la? Gade, yon patnè wi men. M pa pale w de nèt kounye a la, m ap pale w de sa. Kòm ou di w konn bwè, jodi a m wè si w ka bwè. Non monchè, reste G. E Maken ki la wi men. Maken? Pou m wè si se Maken mele. Se la lè m te fè gran fò la kouri lòt jou a. M wè koute w si se Maken mele. Gade yon koze mesye. Sa e jwèt ti bebe l ye bon monchè. Gade yon koze. Mwen menm ak Dominique ke m konn ap frape frè. Sak pase sou nèt la menm? Ouvè boudaw. Defi sa ye. Ouvè boudaw. Kilè panse m konn jwe mwen menm? Panse m konn jwe. Men sèl bagay, lè fyèl ou pete la, pa di konsa se mwen t pete fyèl ou. Ou genlè bliye sa m te fè anba a. Bon kote w prale w fre konsa? M ap vin lakay madanm mwen cheri. Kay madanm ou? Mwen joli tou cheri. Oh. M te kontan w anpil. Kòman e menm cheri? Ah m anfòm cheri. Ah m te make w anpil wi. Ah wi anpil anpil. Ah m te plis anvi wè w ta sanble. Kibò sa? Mesye a nik sòti epi mwen menm m rele w m di w vini tèlman m te anvi w. Nan men se yonn nan rezon ke m pa t ka manke apèl ou tou cheri m konnen ou konnen m anvi w cheri m konnen w renmen m anpil cheri. M pa t ap byen avè w non. Ah. Aprè sa kòman. Banm di w an palan de sa ke ou di m ke se bò inè misye ap vini. Sa fè 4 bò. Ki sa nan pòt la menm? Ouvè pòt la menm. GGG! Oh! Nèg la, jan ou ra men. Yo, e pa Santiago bro. Chita la non. E pa Santiago. M pap chita mesye, m pap chita. Sa k pase? Kalma, kalma, kalma. Oh! Te gen Ah cheri ou konnen san ou m pa ka viv. Mesye sa ou konnen. Leve al travay maten, nan nwit ankò l fè 2 djòb. Mwen menm nan kite m nan kay la la. Se ou k ap pran plas la. E sa k fè m ap ba w bon sèvis tou konsa cheri. Ah bebe, m gen yon bèl sipriz pou ou. Kisa l ye la cheri? W ap gentan konnen. Sa l ye la di m non. Pa di m. Ok, m ap tann sipriz la. Kisa l ye la di m non. Se la, fèmen zye m. Fèmen de zye m cheri. Wi, pa ouvri l non. Ki sipriz li ye cheri? Ah cheri, m di w pa ouvri. Ou p ap fè m abije? Non. Ok, m ta swete sa. Dja, ou mèt ouvri. Sa l ye la? Ah! E kòb sa cheri? Ah, kòb m te kite pou ou. Se vre cheri? Ou konnen vye mawozo sa, nik al travay epi lè l vini l ap ban m lajan. E vre? Wi, m te tou kite sa pou ou. Ah, tou kite kòb pou mesye a wi. Ou wè m nik kite sa sèlman. Oh, mèsi cheri. Ah, ou konnen fò m peye w paske w ban m bon sèvis, mwen menm tou fòk mwen ba w. E sa k fè m pa t ka rate apèl ou tou cheri. E vre? Wi. M gen lòt sipriz m ap pote pou ou tou wi cheri. Ah! Wi, m ap ba w sipriz wi cheri. Ah cheri, ban m jere kòb la paske. Ah, m ap mete l la. Konbyen lajan m gen konsa cheri? Oh, men l nan men w, kontwole l pou wè, ou konnen. Ah, e madanm mwen cheri. M pa menm kontwole sa non cheri. M toujou ba ou pil lajan pou manje, ou wè jan mwen ye. Wi, ma, ok, ok, dakò, dakò cheri, dakò cheri. Ban m met l nan pòch mwen. Dakò. Ah, m pa menm bezwen kontwole sa. Jodi. I love you. I love you too, papi. M kontan cheri. Ah, ou pa fè kò kontan la. Ou pa santi chalè, baby. Bon, m kòmanse retire. M konnen sa. M konnen w rapid. Non, men, oh, dat ou chita bò kote m nan. Ah, m konnen depi m pa la, ba w tout sa k anndan w tounen likid. Se vre m ta pral di piti sa la, wi, la pwopòz li kapab men sa ta pral fè m 4 sou 2. Ou menm w ap bwè tankou moun fou, m pa bwè tankou moun fou menm. Yo, se bon move nouvèl la la. Ki nouvèl li ye la? Ou gen moun mouri men? Ou konnen Richemond, patnè black ki gen cheve menm jan avè w la men. Wè nan moman la, lakay misye, dife k ap pran lakay misye. Kòman sa pa, ou pa rele ponpye menn? Poukisa w vin avè m? Ah monchè, m ap pale w bagay jèn jan gason pase genlè. Pale m klè menn pou m konprann. Ou te mande konkou, w ap pale. Non talè, talè, talè. Sa w di a enpòtan. Misye pa ka bwè monchè. Non, poko, poko. Mesye nou pa sou bwè la. Lè se jèn gason wi, doulè yon gason pou tout gason. Non, m ap. Si misye se blòdò, mwen m ka rezoud sa nan 5 minit. Non monchè, m ap rele misye. Depi misye vle la jodi a, nou trase yon leson anndan kay la. Bon mesye, mwen di w bagay, m p ap ka la non mesye. Lè l ap vin nan kay la, m p ap ka la non. Sa pou w p ap ka la? Ou pa kilè l ye baz? Bon, pa gen pwoblèm G. Sa ki pi bon, deja mete nou sou kou. Mwen gen nan djakèt baz la wi. Ou konprann sa m di w la menn? Sa w reson ye, nou pa ka pèdi w nan baz la non. Mesye, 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 gen yon bagay pou nou jere pou mwen. Sa l ye la? Lè n ap ba misye prensip yo, pa site non. Non, a monchè men. M p ap site non, men m ka fout misye kout pwen anba ti kè pou ou. Yo. Mesye. Bon, eskize mesye, ban m rele misye, m pa konnen misye ap travay. Twòp tan pase rele misye menn. Oh! Shit man, sa pa ka desann ankò non man. Mwen fòm ta gentan sou aksyon, shit man. Yo, eh, misye nan travay man. Gen nèg ki pa respekte kay blòdè wi man. Yo, Richon. Fimen yon bwa ou menm nan. Shit man. Sa k ap fèt zanmi m? Wi se Makin monchè. Wè Richon ban m di w, jodi a ou mèt ta peye w kòb yo te ka peye w men m bezwen nan baz men, antre nan baz. Ti mesye antre kounya. Antre nan baz zanmi m. Di misye sa k pase non. Oh. Monchè madanm ou ya, ah monchè ban m di w, kay ou pran dife men. Di misye on nèg k ap fok madanm li men. Yon nèg k ap, ah monchè. Mande misye èske gen kouzen Chili? Zanmi m, èske w gen kouzen Chili? Èske gen frè? Ou pa gen frè, ou pa gen kouzen? Zanmi m kay ou pran dife, vini konnya bòs mwen. M ap tann ou menm. E pa premye fwa sa pase non. Bon, menm si yo pa vle ba w pèmi, vini. Jan w travay di menn, ah monchè. M ap tann ou konnya. M ap tann ou zanmi m. Mesye. Se mwen menm mesye, m pa separe non. M gentan sou 5. Sou 5, vin, ah, vin ban m fo bagay la bòs. Wi misye ap vini la menm. Bon mwen. Jis ou pap ka rete mwen m pa konnen. Mwen gen 10 minit m ap fè la. Si misye vin pran 10 minit l ap pi apre m la. Monchè. Bon m chita. Bon nèg ou konn se blan gason wi fout. Mwen m konn misye men misye pa zanmi m. Men kòm doulè gason se pou gason fò m ka jere sa wi frè. Blan gason. W ap pale ou menm. Ou wè zam nan? M pa janm mete ni anba matla ni anba zorye. Nan tèt ou ye? Nan frijidè monchè l ap glase. Son sèl vès menm. Pase lè m retire l pa. Ou sa w pa konnen non. Ou wè se nan. Kote pou n pote zam papa? Non e nan baz la w ye. Ou pa konn pote men fò nou ba w tout. kontwòl game nan. Ou di si w vle fè beng ladann, men m pa ba w pote. Gen bag konsa. Misye toujou ap fè bri li menm. Wè, lè zam nan anndan frijidè a, bòs mwen, yo mèt te vin avèk yon remote control la, ap kontwole king king. Depi w pa ouvè l, ou pa ka fouti jwenn li. La e sèl vès ki la. Manje k ap glase. Kou sa ou sipoze konnen yo, mesye, se yon sònye. Bon, manman bouch an nou. Lòt semèn baz, pa menm grandi tou. Misye fè pi anana nan tèt li la. Ah, monchè, pa fè sa non frè. Genlè w pa wè. Genlè w pa wè frè. Ou pa bezwen ba li, pa bezwen montre nèg la. M konnen misye di w nan 10 minit l ap rive. Non, l ap vini, li nan wout. Li nan wout, l ap vini. Yo men, bon, tout kou m pa t ap ka la men, m te vle ba misye love la men, paske misye se yon nèg ki sèvi men. Non, misye sèvi. Misye depi m wè misye, atis sa sa k gen la, se se la. Mwen m p ap ba w manti, ou wè mwen menm. Men m pa tout di misye sa baz. Se fredi li ye chili, met gason sou li. Ou gen madanm lakay ou e mwen menm baz. Si si te konn bay sèvis, m pa kwè. Yo, men ou pa manti la wi, paske gen anpil nèg chili menm. Men kòman yo ye? Travay, de djòb. Voye lajan Ayiti achte tè. Voye lajan Ayiti achte tè, e madanm yo la, yo pa regle anyen avè l. Bro, m ale wi man. Janm di w, ki nèg sa la menm? Gen rich man isi ki pa sa. Yo, sa k fèt la baz? Monchè, se ou menm m t ap tann la bro. Chita non frè, chita la, sa pa ka kanpe, chita frè. Yo, chita, sa pa ka kanpe. Non mesye, pa chita. Talè, talè, pa chita mesye, patwon an fache mesye, yo pa konn si m t ap sòti menm. Yo, an kachèt m ale frè. Ban m di w bon son, eskize m. Wè si m rele w menn, se paske m byen avè w. Sa k gen la baz? Bon, ban m di w, se paske m byen ansanm avèk ou bro. Yeah. Paske, si w gen yon pwoblèm, se pwoblèm pa m li ye. Se patnè m sa la. Paske misye pa ka fè m. Avè m baz. Men kisa k rive? Misye di m konsa li wè madanm ou k ap moute yon patnè anlè a. Misye di m sa, m rele w m di w konsa si w gen kouzen w isi, ou gen frè w isi, ou pa. Nan kay pa m nan? Wi, anndan kay. M pa janm pa la. Poko, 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 poko. Mesye, ban m di w pawòl. Yon bèl ti blòdè tankou w menm. Si w pran nan kou sa, ou mèt kwè menn gwo bagay ou pa fè pou madanm ou. Kanpe non papa. Frè, jan m di w la. Yo, wè baz, m ap tou kite djakèt sa la frè, pase m ap parèt san djakèt menn. Pase mwen, jan mouvman sa Jan m di w la, wè misye, si misye pran nan kou sa, misye gon bagay li pa fè pou madanm li. Pase pa tout fanm w ap gen k ap fè w sa. Bon, m pa bezwen konnen kisa ke l pa fè pou madanm li, nèg la okipe madanm li bro. Mesye, yo, m tou kite valiz la mwen lakay mwen. Antouka mesye, yo. Mete, mete granmoun sou ou menn. Ou pa zanmi m non, men ou te fè yon bagay nan baz lòt jou, ou te achte yon wiski pou nou. Yo, wè nan frijidè a, wè nan frijidè a, m toujou gen pitit gason m ki toujou ap glase la, m pral montre w li. Sa k gen la frè? Yo pran bagay la, pran frè. An lage frè, pran bagay la, an lage baba. Wè sa. Yo, anben bon pran zam nan men. Mesye, pa gen tan pèdi non. Sa monchè, kote zam? Ou pa bon. Ah monchè, pa fè sa. Fò kraze tèt misye. Kounye a nou fè aksyon. Lè travay, lè travay mwen rive la. Non, nou, ok, nou 3 nou prale zanmi m. Nou pa ba yo, nou pa ba pote zam paske Yo, pote zam nan menm. Ya, yo. Ey, Maken, misye ap di respè pou mwen. Respè pou ou paske ou achte wiski a. Sa k fè m pa ba w manti, men se pa mwen ki wè. Lè w gen lajan nan pòch ou, pa fòm ou ba li sa. Yo, ou pa fè m se respè. Pa gen tan pèdi, mesye. Men G, yo, rele m di m sa k pase. Ya, mèsi anpil. Misye wi, frè. Respekte, frè. Frè. Yo, an mèt lage non, men. Mwen la bon fwa, frè. Yo, m di bon zam nou pa vle, men nou pa kraze misye. Fè sa, monchè. Respekte madanm nou, baz. Fè sa, oh. N ale, mesye. Fè sa, monchè, oh. Fè sa, mesye. Maken, gad kòman misye alèz lakay mwen non menn. Lè m te rele w la w panse se manti m t ap ba w menn. Pa gen pou janm konnen w travay di bòs mwen ou pa ka predi konsa menn non fi a chita lakay lè fini se lòt nèg k ap vakans. Mwen m ta fè ap nèg yo pre wi menn. Se mwen ap pale anpil tenten la, mwen sou aksyon m ye la mwen menm. Mwen se anpil tenten mwen ap pale la mesye. Sou aksyon m ye la. Leve nèg la non menn. Yo. Yo, sa k gen la menn? Sa k fèt lakay mwen la baz? Sa k fèt la menn? Ey, ou menm, pase la. Sa k gen la? Yo. Ey, sa e pa sa. Pase isi. Alò bò. Pase isi. Sa k gen la baz? Byen, byen, yo, retire rad ou. Fè misye dezabiye l. Rapid. Retire, retire rad ou. Rapid, retire rad ou. Sa k fèt la? Sa w fè lakay mwen la baz? A pase isi w ap. Yo, ou pa retire de la menn. Retire rad ou, retire rad ou, retire rad ou. Rapid. Retire mayo papa. Retire mayo. W ap jwe ak misye menn. Poze w, poze w. Di misye, se la, di misye, se la. Yo si yo ba yo, papa. Se la yo. Gade, kase sa nan tèt ou la. Hey, wait, wait, wait. Wey! Auxílio! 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 Mesye, mesye, mesye. W ap respekte kay gason. Mesye, mesye, mesye. W ap respekte kay gason. Mesye, tande m non. Yo, Maclean. Tande. Wi, wi, Jezi. Fè yo pa tchwe m non, Seyè, sa m pral fè? Men mesye, ban m pale ansanm avèk nou. Sa pi bon, mesye. E, silans, silans. Fèmen bouch ou. Pa fè tèt ou la. Yanm, eskize m, mesye. La kay pa m nan, wi. Tande, wi, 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 wi. Yo poze, poze. Pale, ban m pale, ban m pale avè nou, mesye. Sa nou panse ke si n al anba avè l, mesye, nou fini avè l anba. Anba, anndan kay la la. An vin la, mesye ba. Non. Auxílio! Auxílio! Mesye, non, non, mesye, leve, leve. Auxílio! Mesye, madam. Auxílio! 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 Mache. W ap respekte. N ale baz. M ap travay di, epi lè fini ou vin la kay madanm pa m. Respekte chòl yo, frè. Respekte chòl yo. Mache, mache. Vin avèk yo pou misye. Bon, alò poze, mesye. Respekte kay la. Menm telefòn li kite. Kot rann yo misye ban mwen? M pral yo. Bip Studio Record. Lanmou, chak moun konprann li jan yo vle. Se sa k fè nan relasyon yo abize li jan yo vle. Lanmou bèl, se lè nou chak konprann lòt, se lè nou chak pran swen lòt. Bebe di m non kote w te ye, ou pran tout tan sa pou w vini. Nan kè m ou mete yon souri, ou prezan jiska lenfini. Fò m di w tou, depi lò la, fò m pa fè staj nan vi m ankò. Ou tèlman byen jere, m pa bezwen lòt fanm nan vi m ankò. Lè fin ankò, m pral fè w viv tout sòt dezi ki genyen. M ap gate w ak love pa m, w ap gate m ak love pa w. E relasyon n p ap gen plenyen. Tout sa ex ou pa t fè pou ou, se yo m pral fè pou ou. M pral fè w viv tout bèl moman ou konn wè nan sinema antre fi ak gason. Fè madanm ou bèl. Fè madanm ou bèl. Trete l tankou rèn. Trete l tankou rèn. Fè santi li bèl. Fè madanm ou bèl. Fè madanm ou bèl. Fè madanm ou bèl. Trete l tankou rèn. Trete l tankou rèn. Fè santi li bèl. Fè madanm ou bèl. Se nòmal pou mwen fete, plis ke 10 an m t ap chèche, ou retire m nan vi kafe, ou retire m nan sanzave, se pou sa menm m ap konfese. Jodi m ex ou t ap maltrete w, ebyen konsa m t ap mal pase tou. Lè w pral nan shop kounya, se mwen k pou chwazi rad la, m ap la pou ou nan lanmou, ni nan moman blag. Lè nou pral fiyanse bebe, se mwen k pou chwazi bag la. Ou deja anndan kè m, menm yon jou pa panse m ap vag. Chak jou m ap mennen w sòti, chak wikenn nou pral nan party. 14 fevriye, m pral benyen w nan chokola, ansanm n a danse twoubadou, mennen w nan Tropicana. Tout moun pral sezi wè sa, madanm mwen tèlman bèl, m ap tou di nou l rele Yana. Fè madanm ou bèl. Trete l tankou rèn. Trete l tankou rèn. Fè santi li bèl. Fè madanm ou bèl. Fè madanm ou bèl. Fè madanm ou bèl. Trete l tankou rèn. Trete l tankou rèn. Fè santi li bèl. Fè madanm ou bèl. M fyè kounya mwen jwenn fanm pa mwen an. E m jwe sou sa, li se fanm pa mwen an. Se mwen k avè l, blòdè repanse. Depi m avè l, m pa pè depanse. Hey, li pwomèt mwen l ap pran swen ak kè mwen. El di m doudou, ou mèt livre m kè ou. Baby, mwen fin fou pou ou. Bip Studio Record.